timoun piti. Pran l, w ap bay timoun piti kado nan papye kado. Hey guys! Sa k ap fèt? Pou m byen di nou, sa fè lontan. Sa se premye videyo m pou ane 2021. So m ap di nou bòn ane e m ap pwofite pran tan tou pou m di nou eskize m paske mwen te gen yon goal pou mwen te fè e kòman yo sa, vlogmas, so mwen sipoze fè videyo de premye desanm jiska 25, but m te vin kanpe nan wout paske mwen te gen yon emergency familial, m pa t ka kontinye vlog lan, so m ap eskize mwen devan nou pou sa. M swete desanm k ap vini ane sa, m swete mwen ka fè l pa gen okenn difikilte oubyen obstak nan wout mwen. So yeah, m ap di tout moun mèsi, moun ki te abòne avèk chanèl lan, sa ki toujou rete avè m, sa ki te tcheke sou mwen pandan desanm nan, mèsi pou tout sa. E m ap di tout moun ki nouvo oubyen nouvèl sou chanèl lan, byenveni. Jan nou ka wè lan, premye videyo pou 2021 an, se yon, m pa konnen, petèt pou moun ki abitye gade videyo ameriken, amerikèn, gon videyo ki rele, gon challenge ki rele swap box. So, challenge sa se yon kòmsi ou chwazi yon YouTuber, epi jan challenge lan fèt lan, kòmsi ou fè yon bidjè, ok? Ou fè yon bidjè, li gen dwa 50, li gen dwa 100 dola, sa vle di w ap depanse 100 dola, kòmsi nan achte bagay pou voye bay lòt YouTuber a, epi YouTuber a menm ap depanse menm valè kantite lajan pou sou ou, epi l ap achte bagay li konnen ke ou ka renmen, men ou pa konn kisa l ap achte. Ou pa konn kisa l ap achte e li menm li pa konn kisa w ap achte voye ba li. So se sa ki rele swap box challenge lan. So sa se box lan pitit lan voye mwen. Non YouTubeuse sa se li rele Stephanie. So m ap mete non chanèl li an anba videyo an, anba ekran, epi avèk nan description box lan pou nou ka ale follow li sou chanèl li an, di se Nirva ki voye nou, epi ba l love lan menm jan n ap ban m love lan. So an nou kòmanse. So pou m kòmanse, m ap di Stephanie mèsi dèske li te pasyan avè m, paske videyo sa te sipoze sòti depi an novanm. So m te gen anpil difikilte, m te gen anpil bagay ki t ap pase, so m pa t gen tan voye vide, I mean, m pa t gen tan voye bwat pa l lan on time, but li menm te voye bwat pa m nan on time. So m ap di l mèsi pou pasyans ou, mèsi dèske w konprann mwen, but anyway, m pa vle videyo a twò long. An nou kòmanse. So, sa se bwat la. Oh, by the way, nou ka wè nouvo, nouvèl ane, nouvo look. So, m koupe cheve m. Yes, honey. But anyway, se pa pou sa videyo an la jodi a. So, an nou ouvè bwat la avè m pou nou wè kisa Stephanie voye pou mwen. So, ale sou chanèl li an tou pou nou fè menm bagay lan pou nou ka wè kisa mwen menm mwen voye pou li nan bwat la. Ok? So, an nou swiv avè m. M pa gen sizo, se sa k fè se kouto an m pran. Stéphanie bay bwat sa mezanmi. Ok. M vrèman excited. M pa konnen kisa li voye pou mwen, so I'm excited to see. Ok guys. Oh. Ooh. Chak bagay yo nan, ok. Li mete yo nan papye kado. Ok, that's nice. Aww. That's really nice. Funny thing is, m fè menm bagay lan tou. Tout bagay li yo nan papye kado, eksepte yon sèl bagay m kwè m pa met nan papye kado, but ann ouvè premye pou nou wè kisa li ye. M poko timoun piti. Konn lè w ap bay timoun piti kado, nan papye kado epi l ap souke pou l wè sa k ladan. But yeah. Pa tèlman gen. Eskize wi pou bagay mwen mal chire. I'm just excited pou m wè kisa li ye. Oh my God! Oh my God, timoun. Timoun, men bay se yon bon store bò isi an ki rele Pink, e bagay ki trè skirt, so. Sa se youn nan bagay mwen. Oh my God, this is so freaking cute. Oh, sa se yon pijama pou dòmi. Ah, epi li pran size mwen, kòmsi l te konnen. Size medium. That's so cute. Thanks, Steph. That's espesyalman nan mwa fredi, epi li voye koulè mwen renmen, paske gri se yon koulè, sa se youn nan koulè prefere m. Aww, thanks, Steph. Aswè m pral mete l pou m bay Jash cho. Petèt m ka pran yon bèl pozisyon klorat. M tande gen yon pozisyon sèks ki fèk vini, kounye a ki rele klorat. So, si w pa konnen li, Google. Thank you. This is so cute. My gosh. Epi li soft. Twal lan vrèman dous. Thanks, Steph. Sa se dezyèm bagay li voye pou mwen nan bwat lan. Ok, koupe menm. But yeah. Excited. An nou wè nan sa la, Jezi. Oh my God. Timoun, ou konn sa fè m ap ri? M pap tèlman di nou kisa m voye pou li, so al nan chanèl li an na wè. But funny thing is, nou toulède a prèske voye menm bagay bay lòt. E m pa menm konnen kòmsi, pou moun ki pa konnen, m se yon moun ki renmen candles, bouji, balèn, m pa konnen. But sa se yon candles li voye mwen. Smells so good. Thank you. Fò n al nan chanèl li an pou n wè kisa m voye ba li. Paske m pa vle ap pede di kisa m voye ba li. E gade pou n al gade. Thanks, Steph. This is so cute. Ah, I'm gonna use it tonight. Thank you. Epi, sa se yon gwo bagay, li mete yon nòt ladan. Aww, li fè yon bèl. bèl nòt pou mwen. Nòt lan di, "I just wanna say it was a pleasure doing this swap box with you. I hope for our friendship to grow more. Hope you like what I got you. Thanks, Steph, of course." M byen kontan ti nòt lan, mèsi. Of course, m swete friendship nou an grandi plis, tankou jan w di an, mwen menm tou, mwen swete on jou, lè kowona ale, m ka al vizite w New York, epi ou ka vin wè m Boston, bagay sa yo, pou nou ka, konprann, pou nou ka rankontre on jou kanmenm, lè kowona ale. But, thank you. So far, m renmen tout sa m wè. So, yes. Oh my gosh. Oh. Stephanie, this is so freaking cute. So, sa se on blanket li voye pou mwen. And pou moun ki pa konnen, sa se on, what is that? Is that a rose gold? So, sa se dezyèm koulè prefere m. Oh my God, it's so dous. Ah. M ap panse si pou m itilize l aswè a, paske Josh renmen pete twòp. M pa vle Josh pete nan bagay sa. But yeah. Oh, thank you. I really love it. Thank you so much. Ann ouvè sa pou nou ka wè. Yo. Oh my gosh. Stephanie, yo, I'm not gonna say anything because m gen enpresyon lè l ouvè bwat pa l lan tou, li pral ri tou paske nou prèske voye menm bagay bay lòt. What? E kòmsi m ta di w mind nou kominike ansanm. Yo. But sa se yon lòt brand mwen renmen ankò ki se Victoria's Secret. Se la mwen achte kilòt mwen avèk soutyen m. So, yo. So, li gon bèl losyon pou mwen ki sòti nan Victoria's Secret. Oh my gosh. And it smells so. Oh my gosh. Ah, smells so freaking good. Thank you, Steph. I will definitely use it. Thank you so much. Aww, this is so cute. So li voye set lan pou mwen ki se yon parfum epi, I mean, yon spray fragrance epi avèk lotion. So tou de sa yo mache ansanm. I mean, ou ka achte pa aprè, but yeah, li voye set lan pou mwen. Thank you so much, my God. Ah, non, pa enkyete nou, m benyen deja, so. And mwen wè konsa, bon, m pa benyen, m ap kouri flite pafen. But thank you, thank you, thank you, thank you. So, sa se dènye bagay ki nan bwat lan. M ap ouvè. So, let's see. Girl, what in the world? Yo. My gosh. Guys, look. Look. Did you see this? Èske nou wè? M pap dekache l non, but m ap di nou kisa ki anndan. So basically, se yon sandal pou mete lè w leve lè maten, pou mete nan pye w, kòmsi pou mache nan chanm, ou pa ka pran anyen avè l, se bagay pou mete nan kay, nan chanm ou, bagay sa yo. So basically, se yon set li ye ki gen yon sandal, yon flip flop pou met nan pye w. Epi li gen 4, I mean, li gen 3 boul savon. Savon sa ou pa ka, pa jis ou mouye kò w, ou foubi kò w avè l. Savon sa se basically lè w ap pran bubble bath, ou mete dlo nan bathtub lan, epi ou lage youn nan boul sa la, epi li vin fonn, li bay dlo a koulè, li chanje koulè dlo a, epi li ede w avè kòmsi pou w relakse, kòmsi ann di ou fè yon jounen nan travay, ou fatige, bagay sa yo. Ou fatige, bagay sa yo, epi ou pran youn, ou mete l ladan l, epi ou chita nan dlo an, w ap relakse, li relakse misk ou, misk, yeah, misk ou, epi li fè w relax, li fè kò w kòmsi, make you feel better. But yo, the packaging though, bwat lan, so cute. Epi nan bwat li voye vini an, se koulè prefere m, pou moun ki pa konn yo, m renmen woz, mwen sa plis sanble woz gold, but m renmen pink, m renmen woz anpil, se koulè prefere m, jan nou ka wè nan zong mwen. Ban m ranje bag la pou moun. So jan nou ka wè nan zong mwen, m fè yon ti flè woz, m fè yon ti design nan dwèt sa, but hello! But thank you, oh my gosh, I'm so speechless. But thank you so much, mèsi anpil Stephanie, mwen vrèman renmen kolaborasyon sa nou fè a. Tankou jan m di w lan, eskize mwen dèske mwen pa t voye l a tan, a lè nou te deside pou m te voye l lan, but m te pale avè w, w te konprann. So mwen swete nou fè plis collab nan fiti, epi m swete on jou mwen ale New York pou m al vizite w, pou nou ka, you know, grab something to eat, epi nou chita n pale, nou fè videyo ansanm, bla bla bla. Or maybe lè relasyon kòmanse grandi pi plis, nou ka vwayaje ansanm. But m ap di tout moun mèsi ki te chita pran tan pou gade videyo sa. M ap di nou pa bliye al abòne avèk chanèl Stephanie an. M ap mete non chanèl li an nan ekran, epi l ap nan description box lan. Al ba l some love, dezyèm li va ki voye l ba nou. Epi al gade videyo pa l lan pou nou ka wè kisa mwen menm mwen te voye ba li nan bwat pa l lan. Ok, m ap di nou mèsi anpil. A la pwochèn fwa..